Mezanmi, gen yon sitiyasyon m pa kapab pa pale de li paske se yon sitiyasyon ki vrèman evidan nan tout peyi a. Nou konnen mezanmi, gen de moun k ap lapriyè anpil la pou yo jwenn yon Biden. Gen de moun ki santi ke yo pa ka viv nan peyi sa ankò paske y ap travay, yo fè 10 an y ap travay, yo pa regle anyen. Yo fè 10 an yo ap travay, yo toujou ap peye machin. Menm pou yo afème kay yo, yo pa kapab. Ebyen, yo twouve ke Ayiti pa kote pou yo viv. Kon mesye m t ap pale avèk li, li di ke Ayiti pa kote pou li viv, se priye l ap priye la pou l jwenn yon Biden. Konbyen moun k ap priye pou yo jwenn yon Biden? Konbyen moun k ap lapriyè, k ap mande Bondye lage yon Biden nan men yo? Konbyen moun jounen jodi a ki pa gen pèsòn, ki pa gen moun pou di anyen pou yo, yo pa gen frè Etazini, yo pa gen sè Etazini, yo pa genyen kouzen, kouzin Etazini, yo pa gen pèsòn Etazini, men yo gen sèl Bondye. M ap di w yon bagay, zanmi m, ou menm k ap lapriyè, k ap mande Bondye lage yon Biden nan men w, ebyen, pa pèdi lafwa. Si sa nan volonte Bondye, l ap lage yon Biden nan men w. Pou sela, kontinye lapriyè, kontinye pale avèk mèt ou, kontinye pale avèk mèt ou, paske l di, tout sa ke w mande avèk lafwa, si l nan volonte l, l ap fè l pou ou. Ebyen, lage yon Biden nan men w, sa e pa anyen sa ye. Bondye, il est capable. Bondye, il est puissant. Dieu, il est grand. Li kapab lage yon Biden nan men w. Kontinye mande Bondye lage yon Biden nan men w paske li ka fè l. Peyi Dayiti, li vrèman envivab. Ou sòti, ou pa si si w ap antre. Kòm ke w se kretyen, alò sòti w lapriyè, ou kwè ke Bondye w ap sèvi a, il est capable de vous protéger, il est capable de vous couvrir, il est capable de vous garder, ebyen ou kwè ke avèk Dye w ap sòti, w ap antre, men si se pou leta pou te garanti sekirite w, ebyen ou te ka di ke ou p ap sòti, w ap sòti, ou p ap antre. Men franchman, tande sa byen, kontinye lapriyè, pa janm pèdi lafwa. Ou lapriyè anyen poko tonbe, kontinye mande Bondye lage yon Biden nan men w. E ou menm frè m, si ou menm menm, gade, pa pèdi lafwa. Kontinye mande Bondye Izrayèl la. Si l te fann lanmè wouj la devan pèp Izrayèl la, li ba yo pase. Si li te geri fanm pèt de san an, apre nonb de tan ke l te malad, si li te ouvri zye Batime, Jésus, il est capable de vous donner un Biden. Pa dekouraje, kontinye kenbe lafwa nan Bondye pou lage yon Biden nan men w, paske si w pa wè lòt mwayen ankò, se sa ke w wè li ka lage yon Biden nan men w. Paske anpil moun pa wè Ayiti se peyi pou yo viv ankò. Paske Ayiti vrèman parèt difisil pou yo. Yo p ap travay, yo p ap fè anyen, menm si y ap travay, yo p ap regle anyen. Y ap travay, 10 an, 15 an travay, menm on motosiklèt yo pa ka achte. Pwoblèm kay yo pa ka peye. Pwoblèm manje pa rezoud. E rive Etazini, pwoblèm kay rezoud, pwoblèm machin rezoud, pwoblèm lasante rezoud, sekirite rezoud, sekirite sosyal rezoud. Donk, pa dekouraje. Mande Bondye lage yon Biden nan men w, avèk sa, w ap soulaje, w ap souri, ou pèdi souri w lontan, men si Bondye lage yon Biden nan men w, ebyen w ap souri. Pli ki nan vizaj ou yo prale. Vizaj ou pral vin reyonan. Donk, je vous conseille de kenbe lafwa. Kontinye kenbe lafwa, paske Bondye w ap sèvi a, li kapab. Si sa nan volonte l, li ka lage yon Biden nan men w. Pa pèdi lafwa, paske Bondye pa gen anyen ki enposib pou li. Bondye beni w.